Bondye beni nou. Bondye beni nou ankò. Wouvè Bib nou ansanm avè m, se nan Lik 19, vèsè premye. Lik 19, le vèsè premye. Kote ke nou pral fè kèk kout lekti pou n kapab eseye fè kèk ti rale de travay ke Senyè a li menm ke li te fè ansanm avèk Zache. Li gen yon sijè sou tèt li ki di Jezi ak Zache. Pawòl la li nan non Papa ak Pitit la ak Sentespri a. Nan vèsè premye a li di, Jezi antre lavil, Jezi antre Jeriko. Hein? Jezi antre Jeriko, li t ap travèse lavil la. Vèsè 2, te gen yon nonm nan lavil la, yo te rele Zache. Li te chèf peseptè kontribisyon yo. Se te yon nonm rich. Li t ap chèche wè ki moun Jezi ye. Men li te yon nonm ti tay akoz foul moun yo, li pa t kapab rive wè li. Vèsè 4 la. Li pran kouri devan, li moute sou yon pyebwa sikomò pou l wè Jezi ki te gen pou l te pase bò la a. Vèsè 5 lan. Lè Jezi rive, lè Jezi rive la, li leve je l anlè, li di l, Zache, fè vit, desann. Fòk mwen fè ladesann lakay ou jodi a. Bondye beni w. Bondye beni nou ankò, pèp Kris la, moun Bondye beni yo, moun Kris la chwazi yo, moun ke Kris la foure men li pran byen lwen yo, Bondye beni nou ankò. E si m ta va ap esplike nou istwa de mwen menm avèk istwa Zache, se de bagay terib. Istwa pa m li menm sa k fè ke li menm ke li pa ka kanpe sou menm chemen avèk istwa Zache, se paske Zache li menm, Labib fè w konprann se te yon peseptè kontribisyon, se te yon nonm ke ki te genyen sa k rele lalwa nan men l, e se yo te yon nonm tou Labib esplike w ke ki te yon nonm rich. Pa rapò de sa kounye a la ke ki fè ke m pa ka konpare istwa de mwen menm avèk istwa Zache. Ou menm ke ki la jodi a la ke k ap tande mesay la e Kris li menm li poko foure men pou l pran w kote w ye a. Se pa paske Kris bliye w. Ou menm bòkò ke ou wè ke k ap fè maji, k ap tiye moun, k ap fè yon seri de bagay ke ki mal. Si w wè Kris poko vini ke pou l foure men pou l pran w, se pa paske Kris la bliye w. Sa te ekri depi an kòmansman. Ou menm, ou gen pou te pase pa bòkò, ou gen pou te pase pa kè di, ou gen pou te pase pa malfektè, pou w te kapab arive vin resevwa pouvwa Kris la. Se pa rapò de sa kounye a la, lè Kris la li menm li foure men li pran w pandan ke ou te bòkò, lè l foure men li pran w pandan ke ou te yon malfektè, ebyen se sa k fè ke kounye a la w a pral swiv ke w a pral vin wè ke pawòl ou menm avèk m p ap janm ka menm, temwayaj nou p ap menm, pawòl ou p ap menm ansanm avèk mwen, liv ou pral ekri a p ap liv ansanm, p ap menm ansanm avèk liv mwen an, paske ou menm Bondye te pran w pi lwen. Bondye beni w. Se pa paske Kris li menm li bliye pèsòn, li pa bliye w. Si w wè ke jounen jodi a se manchèt ke ki nan men w, ou wè Kris poko foure men li pran w an gran jan, se pa paske l p ap pran w. Depi lanmò pa gentan pase, Kris li menm li gen pou l foure men pou l pran w an gran jan. Bondye beni w. E moun ke Kris chwazi yo, ou mèt wè ke y ap tire, ou mèt wè y ap fè sa yo vle, ou mèt wè y ap rache moun, ou mèt wè y ap fè kèlkelanswa sa y ap fè a, Kris li menm li gen pou l pran yo, e lanmò p ap ka pran yo vre, paske temwayaj yo a yo gen pou yo pote l tounen. Mwen menm ansanm avè w ke nou gen yon gran temwayaj ke ki gran pou nou kapab pote avèk chak moun. E se sa k fè ke Kris li menm li ba nou chak moun yon eta diferan. Paske mwen menm m kapab di ke mwen menm sa k rele pawòl Kris la mwen pa t vle tande bagay sa yo menm. Sa ke m te renmen se te pote zam. Se te fimen, bwè, se fon pe de se de bagay ke ki mal. Mwen te sitèlman mal ke m pa t vle tande pèsòn moun. Plizyè moun konn vini ke pou y ap preche m levanjil, pou y ap pale m de Kris la. Ebyen mwen menm kisa ke m toujou fè? M toujou fèmen pòt nan figi yo. Toujou di ou menm ou poko, ou pa ka pale m de Kris. Ki moun ou ye? Paske sa ke m te, paske sa ke m te anba pouvwa l la, li menm li pa t ban m dwa ke pou pèsòn te kapab vin preche m laverite, pou yo te kapab moutre m chemen laverite a. Bondye beni m. Ebyen lè Kris ap pran m, Kris pa t pran m pa yon revelasyon. Kris pa t pran m pa yon vizyon. Li pa t pran m pa yon mesaj ke te voye ban mwen pa pèsòn moun. Men sèl sa m rete ke m wè m nan levanjil. E m sitèlman kwè ke lè m antre nan levanjil, m sitèlman vin jwenn Kris avèk tout rad sal mwen sou mwen, m sitèlman vin jwenn Kris avèk tout rad lemonn mwen sou mwen, se Kris la k pou retire yo sou mwen. Ebyen lè m vini ke m vin rankontre Kris, m vin jwenn Kris, m vin remèt Kris lavi m, men m konvèti, ke m pa konvèti, m pa bay pèsòn moun priye sou mwen, paske Kris la pa kite m chonje bagay konsa menm. Ebyen lè m vin resi konnen ou menm ke ki la jodi a, Kris la gen yon bagay ke l ap fè ansanm avè w. Pa bliye ke menm jan Jase li menm, Kris la li menm, ou pral wè ke sa ke Kris la fè ansanm avèk ou, konsa ke nou pral, nou menm tou nou pral demoutre w ke tout sa Kris la li menm li ka fè nan lavi w. Bondye beni w. Ebyen lè m konvèti, lè m vin, lè m vin antre legliz, ke m ap swiv Kris, mwen pa janm konvèti. Bondye beni w. Men m sitèlman asèpte Kris, m asèpte l avèk tout kè m, ebyen m bay Kris sa k rele tout mwen menm. Men Kris sitèlman demoutre ke nan lavi m ke li vle ban m sa k rele yon temwayaj nan lavi m, ebyen gade, li poko janm di m menm pou m met ajenou pou yo priye pou mwen. E se pa eta sa pou pase pou kapab vin jwenn Kris. Pèsonn pa ka di ke ou vin sèvi Kris san ke ou pa pase sou de jenou pou yon moun priye pou ou pou l di ke jodi a non w ekri nan kaye mèt la ki bay lavi a. Bondye beni nou. Ebyen pandan ke m fin konvèti m gen konbyen de tan m ap preche levanjil, m ap pale de Kris la, m ap bay konsèy, m ap fè anpil bagay ke Kris la li menm ke l montre m fè. Kris la pase avè m byen lwen. M pa janm bay pèsonn moun priye pou mwen. Paske Kris la potko janm dakò. Ebyen yon lè ke Kris la pral deplase de sèvitè epi l ap voye yo vin lakay mwen. Pandan l voye yo, li deplase yo lakay yo, voye yo lakay mwen, epi pandan ke yo vin vini kounye a, nou kòmanse antre nan yon konvèsasyon de la Bib. Epi nou kòmanse ap pale de wayòm syèl la. Nou kòmanse ap pale de grandè de Dye, de sa ke Dye li menm li ka fè pou yon moun. Ebyen se la kounye a Kris la li menm li vin frape m. Epi m di avèk sèvitè yo, se te de dirijan ke yo te ye, m di mesye, m sispèk ke m fè yon erè nan lavi m. Sèvitè yo mande m ki erè ke ou fè? M di wi. M di èske labib pa di ke piga w bliye jou ke ou te met, piga w janm bliye jou dirijan yo te mete men sou tèt ou pou yo te kapab priye pou a? Sèvitè yo di m wi. M di mwen menm mwen poko janm fè l non mesye. Sèvitè yo etone. Se pa yon bagay ki fasil. Men lè Jezi di w wi, li di w wi nèt. Lè Kris la di w wi, li di w wi nèt. Bondye beni w. Ebyen sèvitè yo priye pou mwen anndan lasal kay mwen. Yo di sèvitè, kòm ou te deja konn Kris deja, nou pap mande, nou pap mande Kris pou Kris la kapab ekri non w nan kaye ki bay lavi ankò paske ou gentan ekri deja. Men nou fè sa Kris la di pou n fè a. N ap priye sou tèt ou anndan, anndan lasal kay ou a menm. Konsa Kris li menm, l ap kontinye fè chemen avè w. Bondye beni w. Kris la retire m lwen. Non sèlman Kris retire m lwen, ebyen li ban m yon gran temwayaj. Jezi vini woule wòch ke ki te an mitan chemen m ke ki te lakòz ke m pa t vle tande pawòl Kris la. Men Kris vini delivre m. Li woule. Bondye beni w. Mèt la di Zache desann. Paske jodi a moun ke ki te fè sa ki dwat nan moman an, li pa t ap jwenn yon grenn moun. Paske pèp la li menm, yo pa t janm fè sa ke ki rele bagay ke ki dakò avèk pawòl Senyè a. Bondye beni w. Nan vèsè 8 la, Zache leve kanpe, li di Jezi konsa, Koute, Mèt, mwen pral bay pòv mwatye tout byen mwen yo, mwen genyen yo. Hein? Lè Zache li menm, li fin rann temwayaj sa bay Kris la, moun ki te la yo sezi. Waw! Se pa vre! Pèp la ap di se pa vre non. Nonm nan pral remèt tout byen yo, tout sa ke l te konn pran k pa pou li yo. Waw! Non, sa pa fèt vre. Ebyen pandan Jase li menm li fin remèt temwayaj sa avèk Kris la, mèt lavi a. Nan le vèsè 9 la, pa bliye ke n ap li se nan Lik 19 vèsè premye. Li di konsa nan vèsè 9 la, Jezi di li, Jodi a, kay sa a delivre paske nonm sa a, nonm sa a se yon pitit Abraram li ye tou. Nan vèsè 10 la, li di, moun Bondye voye nan lachè a, vin chache sa ki te pèdi pou l delivre yo. Bondye beni nou. Akoz de temwayaj ke Zache li menm ke li vin rann nan, Kris la di, nonm sa a se yon pitit Abraram li ye tou. Moun Bondye voye nan lachè a vin chèche tout moun sa yo ki te pèdi. Ebyen jounen jodi a, Zache delivre. Waw! Kijan w santi w? Ann fè yon refleksyon de sa legliz. Èske w chonje menm ki moun ou te ye lontan? Èske w chonje menm kisa Kris fè nan lavi w? Ou pa chonje non. Paske si w te chonje w t ap ka preche levanjil. Gade w nan amou li.